Vilmé, n ap retounen isit Ozetazini, nou pral nan eta Massachusetts, patikilyèman nan vil Boston, kote plizyè òganizasyon kòmanse ede imigran yo, ayisyen yo patikilyèman, ranpli gratis ti cheri fòm estati pwoteksyon tanporè, TPS, sitou imigran ayisyen yo. Yon repòtaj jounalis Elrick Dorelas depi vil Boston. Desizyon administrasyon ameriken an pran pou bay estati tanporè ak Ayisyen ki sou tè ameriken an depi 29 jiyè 2021 an kreye kontantman lakay konpatriyòt nou yo nan Boston. Anpil kè kontan ke m te resevwa nouvèl la, lè m te aprann ke Joe Biden te ap pral akòde tout moun ki te la yo yon temporary statut. So, mwen te kontan pou tèt pa m e m te kontan pou lòt moun tou ki nan menm sitiyasyon ansanm avè m. Kèk òganizasyon kominotè ki travay nan domèn imigrasyon lakou Boston mete ansanm pou ede aplikan ayisyen ranpli aplikasyon TPS yo gratis. So, djòb nou, se sitou sa yo ki pli vilnerab yo, sa yo ki reyèlman pa gen resous yo, pou akonpanye yo nan kesyon ranpli TPS lan. Nou kontan du fait ke nou kapab gen posibilite de konsè avèk plizyè òganizasyon ayisyen, Haitian American United Incorporated, Immigrant Family Service Institute, True Alliance Center, AFAB, tout òganizasyon ayisyen yo met tèt yo ansanm, yo di an nou ede konpatriyòt nou yo. N ap raple, se biwo majistra vil Boston an, atravè depatman imigrasyon nan meri a, ki finanse IFSI pou reyalize travay sa a. Òganizasyon kominotè sa yo pran avoka ayisyen pou etidye dosye chak aplikan pou pa gen erè ki fèt avan aplikasyon an rive nan imigrasyon. Evalye yon aplikasyon ki deja ranpli pou asire ke aplikasyon an li gen, li apwouvab, li byen ranpli, e kliyan an pa gen, si gen pwoblèm ki kòmsi ki prezante nan aplikasyon sa pou yo adrese avan ke li depoze nan imigrasyon. Pou moun ki toujou vle fè moun pè, depi gen yon desizyon imigrasyon pran oubyen yon pwogram ki ap pèmèt moun regilarize yo nan peyi a, avoka ak moun ki travay nan domèn imigrasyon te reponn konsa nan mikwo Lavwadlamerik. Si w pa konn, si w pa nan domèn nan, ou pa konnen, ou pa ta sipoze ap bay konsèy nan yon bagay ke w pa konnen. Men malerezman nan domèn imigrasyon an, sa rive twò souvan. A la minit ke w gen TPS lan, ou tou aplike pou yon kat travay, sa vin pèmèt ou gen yon sosyal sekirite. Sosyal sekirite an pèmèt ou travay, ou ganye vi w avèk fanmi w. Boston, se vil ki gen plis Ayisyen nan eta Massachusetts la. Si pou Ayisyen ki aplike pou TPS la pou premye fwa se lajwa, pou sila yo ki genyen l depi janvye 2010, yo espere Kongrè ameriken an ap vote lwa imigrasyon pou yo ka rezide nan peyi Etazini. Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik. N ap salye tout zanmi k ap swiv nou sou rezo sosyal yo, sou Facebook ki an dirèk avèk.